Hello hello guys, sa k ap fèt? Kòman nou ye? E se zanmi pa nou Mewa. E apremidi a la nou gen yon tounaj pou les jeunes chrétiens de nos jours. E Sam deja nan wout l ap vini. Se la lakay la moun yo ap reyini. E m ap prepare yon ti prank pou Sam. M pral prank miche. E men m poko konn sou ki sijè n ap pale. Sa vle di nenpòt sa k pase m ap. Sssst! M a gentan vini talè. Kiyès? Oh! E pa talè yo di m ou flonmen? Sa k ap fèt menm? Sa k gen lòt moun yo? Ah, lòt moun yo poko vini non men. Bagay sa raz men. Lè yo fin di y ap vini nan yon lè epi ou mèt vini, yo pa janm la. Ah, n ap pase nou konnen e Ayisyen n ap fonksyone, e sa. An pasan papa, m te bezwen w men, paske m byen kontan e ou k vin avan, paske m pa t vle di w sa nan telefòn men. Sa l ye la? Bon. Ap bwè sou sa m ap di a menm. Sa vle di, m p ap pase nan 4 chemen pou m di w sa m ap di w la menm. Sa w ap di m konsa? Kisa? Konnen ou s on nèg m apresye anpil menm. Si m fè travay mwen byen. Ou fè travay ou byen vre. Men, pandan w ap fè travay ou byen, w ap fè dega. Kòman m ap fè dega? Mwen konnen m pa t ap konnen. Sa w konnen? Kisa? Kisa? Ou konnen m pa t ap konnen sa. Ou pran pòz ou alèz avè m, w ap fè repetisyon a timoun yo. Lè m panse repetisyon pou feyton w ap fè, w ap fè repetisyon pa w. Genlè e blag w ap bay. Blag m ap bay? Liv sa byen enteresan. Zanmi pa m, sèl sa m ap di w, se ou menm ki te konn fè repetisyon pou timoun yo, w ap bay pwoblèm, m panse e bagay serye w t ap regle, e fanm w ap mande timoun yo, m pa nan bagay sa a papa. A pa e dan misye ap griyen. Oh, bon mwen e blag w ap bay. Ou konn tout prensip gwoup la deja menn. Ou konn tout prensip gwoup la deja, sa vle di m pa t panse se ou menm ki t ap fè bagay sa yo Sam. Ah monchè ou pa serye menn. Pa di m se yon bagay ki vrè non jan m w ap. Kòman e gon bagay ki vrè a Sam? Non, ou pa ka kwè yon bagay konsa monchè. Ou pa ka kwè yon bagay konsa. Èske ou panse yon moun tankou m ap fè yon bagay konsa? Oh, m pa konn moun menn. Ah, ou gentan pa konn moun. M pa konn sa k di m pa mache avè w, m pa men sèlman m s on nèg m apresye anpil men m pa t janm konnen si m pa kwè medam yo te ka fè e 3 moun wi k di m sa Stèlin di m sa epi lòt 2 medam yo di m sa oh w ap felisite yo ou gen yo gen bèl bouda ou gen bèl sesi sa w bezwen wè nan bouda medam yo menm s on travay n ap fè n ap fè travay la pou nou fini. Ou pa ka wè nan bouda medam yo, sa w bezwen nan bouda medam yo ou pral wè nan bouda medam yo. Wè la, wè la, sa e blag w ap bay. Epi tou Sam ou gen mennaj ou men. Jan w pran pòz ou fidèl a mennaj ou. Ebyen, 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 rezon sa pou fè m pa kwè ladan yo, èske w panse m pral twonpe mennaj mwen avèk youn nan timoun m ap fè repetisyon avè yo? E sa. Li sa pa moun pwofesyonèl menm non men. Jan medam sa yo fè w konfyans papa. Men, sèl, sèl. Yo, si w pa gen lòt bagay w ap pale zanmi, ke m ale frè m. E pa nan tounaj ou vini? Oh, ba, oh. Tout tenten sa w ap di yo la. Ou bezwen prèv? M tande Sterline sesi, Pou Sterline menm di m. Ki lòt de medam sa yo zanmi? Ki lòt de medam? Wi, ki de medam sa yo? Black avèk Francesca. Omwen Sterline ankò. Men Black Francesca wi. Timoun sa yo e timoun yo ye wi Sam. Kounye a w pa pè w al mande yo fanm. Ok, e menm si, e menm si m te mande yo fanm. Sa k te, Ah, vwala, a pa bon la. Menm si w te mande yo fanm, ou pa wont menm. On bagay ki pa fèt, menm si m te mande yo. Epi misye pa wont non, m pa fonksyone a moun, jan de moun tankou w papa. M pa t panse sa pou ou non, franchman wi men. M pa t janm panse sa pou ou non men. Ou fè m wont wi men. Zanmi poze w tande bòs. M di w m pa fè anyen. Sèlman sa m ap fè pou ou, si repetisyon te konn fè a timoun yo, ou p ap fè repetisyon ankò tande frè m. Ou p ap fè repetisyon ankò paske ou vin santi w twò alèz. Pa di m ou kwè nan sa medam yo di a. Kòman m fè pa kwè a? Medam sa yo konn ban m manti? Sa vle di mwen m ap ba w manti? Pou dat m ap fonksyone a medam sa yo, pou dat medam yo nan gwoup la, yo pa t janm di m yon bagay konsa, e kounye a yo ta chwazi vin ban m, vin fè manti sou ou? Pou dat yo avè m, yo pa t janm kòmsi fè bòz, fè sesi, sela. Se ke si yo vin di m sa, e paske ou fè yo sa. Bon, antouka, zanmi, mèsi frè. Mèsi poto. Ou mèt fè repetisyon, fè tounaj ou. Chache yon moun tou ou konnen ki p ap koze avè yo, piske mwen m ap koze avè yo. Ebyen, m ap fè sa menm wi, Sam. M ap fè sa menm. Bon, ok. W ap pran pòz fache w la. Bye bye. Lè yo fin toup toup yo pou ou, lè fini w ap di, ah, ba Selès te gen rezon, ba Sam te gen rezon, sa l t ap di a e te vrè. Ey, pa wont la fè je l chèch. Nan kòman pou m wont la? Bon, m pa fè l vre. Nan kòman pou m wont la? Kòman pou l wont lan? Wi. Antouka zanmi m, mwen toujou nan gwoup ou a ki t ap fè repetisyon a. E ou poko ka ale. Epi medam yo wè m konn jwe men yon pakèt tenten y ap fè, y ap fè sesi, y ap fè sela, y ap ranje yo, y ap vin fè tenten, y ap vin pote plent sesi. Se sa k fè w ap pwofite manyen bouda yo a. Chache lòt moun tande zanmi. Epi medam ou yo, yo wè m bon. Ey Sam ou poko ka ale non min. Bon tounaj ebyen wap kraze tounaj la min. Konbyen sam diw la ou gentan prale a min. Sam wi min. Sam! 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 Sam, a monchè men. Degore. Kout sa w ye men. A monchè men, vini papa. Sou pri. Non, pa fè m tande sa, pa fè m sa men. Vin, vin di Team Mewa, vin di Team Mewa, vini papa, vini, vini. Ou pa ka fè m Vini, vini frè m, vini. Ap vin pran pòz, ap vin pase. Non. Oh, oh. Ou pa ka fè m bagay konsa, ou pa konn jan de moun sa yo, ou pa fè m tande sa. Vini papa. Vini, vini. Nan kisa m pral vini? Vin di Team Mewa. Vini men. Vini, vini, pa, vini pa, papa. Vin, vin di Team Mewa. Vin, vin di. Vin di Team Mewa, parèt. Nan ki Team Mewa m te ye? Men, parèt, di Team Mewa. Bese non frè m. Ha ha, apa m pran la. Vin di Team Mewa, papa. Di Team Mewa. On salopri bagay misye ap vin, ap vin. Di Team Mewa, wi. Ok, Team Mewa, Team Mewa, Team Mewa. Black, black.